k ap vini, jou sa p ap gen chagren. Aksepte Jezi! Paske nou konn konbyen jou n fè, n pa konn konbyen n rete. Ala lèd sa a lèd. Se lè n pral pran malonèt nan men mèt la. L ap di mete w deyò chen! Mwen pa konnen w. Ou menm k ap tande pawòl la, jèn fi, jèn gason, pran l, l ap bon pou ou. Se bòn nouvèl la m pote pou nou jodi a. Ap gen bèl demwazèl, bèl jèn jan, bèl limena. Nou tout n ap kanpe youn dèyè lòt pou n tann sa k te prepare pou nou. Bonswa Kasou, kòman w ye? Bonswa cheri, m anfòm e ou menm? Lapè Bondye avè w. Amèn. Pa di m jodi a e preche ou vin preche m anvan non. Paske m te di w m poko prè. Ou di m ke ou poko prè, m ka konprann. Men pa bliye, li di nan Bib la, jou l ap vini an, l ap vini tankou yon vòlè. Menm jan l pran egzanp, li di konsa, si w te konnen ki jou yon vòlè t ap antre anndan lakay ou, pou l te vin kase lakay ou, ou t ap prepare w byen prepare pou kenbe vòlè sa a. Se menm jan an tou, Mèt la gen pou l vin sou latè. Ban m di w, m konn tande tout bagay sa yo w ap di an deja. Men, manmi m tèlman dwòl, ni li menm avèk ti frè m nan, m panse si m ta fè yon bagay kounye a la, m ta asepte Kris, wè lè m rive lakay la, l gen dwa menm di m p ap antre nan kay la, l mete m deyò. E m pa gen kote pou m ale. Le salut est personnel. Ou wè sè m, poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye pou li soti wont. Kwè m, wè chemen sa w pral pran an, ap gen tristès. Ap gen pèn. W ap soufri anpil paske wout w ap pran se vrè chemen an. Li gen anpil pikan, men fòk ou gen pasyans, fòk ou gen kouraj pou w rive. Ok, kounye a, m konprann sa w di an, kòm le salut est personnel, m asepte a tout sa w di m yo. M dakò w mèt priye pou mwen. Ankouraje yon lòt tou wi, ankouraje yon lòt pran menm chemen an paske nou tout n ap travay. Li di depi w kwè, w ava wè laglwa li. Ou bezwen kwè sèlman. Epi li di ale nan tout nasyon yo, fè yo dè disip, batize yo, tout zanmi w, preche yo levanjil la, de fason aske nou chak nou ede youn ak lòt sove. Dakò? Dakò. Ok, m ale. Babay. Babay. Dakò. Aksepte Jezi. Benediksyon pou moun ki pa wè, men ki kwè. Paske o dènye jou, nou tout gen kesyon pou n reponn. Zole baba ma prale. Sole ti nonm ma prale. A di zole wi lè ma prale. A di sole Jean Claude ma prale. Kwè m gade syèl la, mwen gade tè a. Kwè m gade syèl la, mwen gade tè a, a di sole a zò m prale. Bonswa manmi. Oh, kounye a w ap antre wi jèn fanm sa. Sa k nan men w la? M pa konprann. Ki tenten sa k nan men w nan? Kote w pral antre avè l? A tenten bib sa. Sa vle di w sot konvèti? M poko janm konprann. Ou wè bagay sa? W ap tounen pote l kote w sot pran l. E pa anndan kay mwen an l ap antre, w ap retounen avè l kote w sot pran l lan. Oubyen m ap tou mete w deyò a tout li menm. Men. Epi tou fout ou deyò nan kay mwen an. tande. Mete w deyò la. Kasou pou sa w gen avè l la, manman? M wè demwazèl la vini kareman bib li nan men l, on vye bagay santi, m pa konn anndan kay kiyès l ap vin mete l. Epi anndan kay mwen l ap antre avè l, m tou mete l deyò avè l, m tande wo l konvèti. Men manman fò w pa bliye, tout moun lib pou yo fon chwa. M gen dwa chwazi menm relijyon avè w li menm se pa sa ke l chwazi. Si ke li chwazi konvèti, se pitit ou li ye. Li pa deside sèvi dyab ankò. Ou pa ka soti pou w mete l deyò. Men lè w mete l deyò a, ki bò l prale? Kiyès li genyen apre w? Antouka na degaje nou bann grimas. Vin non, chita la. Anraje machè! Kidonk, ou panse manman m t ap janm asepte yon bagay konsa? Ou panse manman m t ap janm asepte w konvèti nan kay li an? Men non frè m, ou konnen nan vi sa, chak moun gen vi pa yo. M gen dwa deside pran Bondye epi manman m menm deside ret nan sèvi dyab. M pa wè sa k pi bon ke pran Bondye nan vi sa mwen menm. Ou te ka deside pran Bondye vre. Men, se lè ou te konnen ou te gen yon kòb pou w t al anfème w ka yon lòt kote. Ou gentan konnen manman m pa t ap janm kite w ret anndan. Bon kounye a si m pa t parèt la, li pa t ap kenbe w la. M t ap vire m ale, men m konnen kanmenm Bondye t ap ban m yon kote pou m rete. Menm ke m pa t genyen l jodi an la menm, men demen si Dye ve, kanmenm m t ap jwenn li. Bondye? Sa k Bondye a? Tankou, ou panse gen pase dyab sa yo? Ou panse gen yon pi bon ke dyab sa yo n ap sèvi a? Sa k te Bondye a? Hein? Kisa k Bondye a? Ou wè frè m, m ta konseye w pou w asepte Kris. Paske jodi an la, ou gen dwa poko konn sa k Bondye a, men o dènye jou w ap konn sa k Bondye a kanmenm. Waw! Bondye, m pa kwè m ap janm fè yon chwa konsa paske m santi m alèz a manman m la. E depi m bezwen kèlkeswa sa m bezwen an, m jwenn li alèz. Lajan pa anyen. Bon poukisa m al m pral sèvi Bondye? Majorite moun k ap sèvi Bondye, w ap wè se yon ekip moun k ap mache preche, de men yo, de pye yo a yon ti grenn bib nan men yo ap mache fè pye yo fè yo mal. La m alèz la, m pa kwè m ap janm fè menm chwa avè w. Antouka m pale a manman m pou ou, e paske w gentan pitit li, e ou fè yon chwa, ou ka ret nan kay lan la. Men, m pa panse m pral fè menm chwa avè w. Jamè de ma vie! Ou wè mwen menm, M te konn di menm bagay avè w. Men kounye a, pandan jenòm nan rankontre m l al priye pou mwen an, m tèlman santi m alèz, m pa wè sa m te ka fè ankò ki asepte Kris nan vi m mwen menm. Ebyen, m ap kite w ladan l toujou si w vle. Ou mèt ret ladan l, se chwa pa w. Ebyen, o dènye jou a, w ap konn sa k Bondye a. Mwen menm, ou wè, jodi a, m di w pou w asepte l, ou di non ou p ap asepte l, Bon m pap di w anyen ankò. Kou malè rive w lè sa a, w ap di o dyab yo, dyab yo, w ap wè pa gen youn k ap vin sove w. Men depi w tande Jezi w ap tande. Bondye w ap pale m nan. Ok. Pa gen pwoblèm. Bonswa demwazèl. Bonswa. Ou anfòm? Wi m anfòm. M anfòm wi, mwen se Marvens. Se Fanny. Fanny? Ah bon? Ou abite bò isi a? Byen si, si w wè m kanpe la. Alò, se nan zòn nan m rete, donk m ap mache evanjelize, m ap preche la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Mache evanjelize moun, epi se sou mwen menm ou tonbe? Bon, pa fòseman se ou menm, paske levanjil lan li la, li pa la pou yon moun fiks. Èske w konprann? Kòm mwen tonbe sou ou, mwen tou pwofite pale de sa ansanm avè w. Ok. Donk, èske w konnen Jezi renmen w? Jezi renmen m? Sa k di w sa? Kòman w fè konnen? Ou poze m yon trè bèl kesyon. Sa ke m, kòman m ka reponn ou? M ka di w, Dye, li te gen yon sèl pitit. Men li te sispèk ke nou ta pral mouri akoz de peche. Li te chwazi voye grenn pitit sa a vin mouri pou tout limanite te kapab sove. Aksyon sa ke li te fè l pa amou ke l gen pou nou. Se sa k fè m ka di w kounye a, Jezi renmen w. Si l pa t renmen w, li pa t ap voye grenn pitit li an vin mouri pou nou. M ka poze w yon kesyon pandan ke w ap pale avè m nan la? Wi. Si w ta gen yon grenn pitit, epi yo ta mande w grenn pitit sa an sakrifis pou w sove yon gwoup de moun, pou l mouri, èske w ap bay li? Non, jamè, m pa t ap janm ka bay li. Poukisa w pa t ap janm ka bay li? On sèl pitit m genyen, èske m konnen m t ap ka fè lòt? Bon, m konprann ou. Men se jis pou m fè w resanti akèlpwen ke Bondye li menm li renmen w. Ok, m konprann sa. Men, ou fin evanjelize m se vre, men m poko prè pou sa. Bon, sa k fè w poko prè pou sa? Ou gen pwoblèm rad, ou gen pwoblèm avèk paran w, men kisa ki vrè pwoblèm nan? M gen yon ti pwoblèm, m poko ka di w li, men m poko prè. Ok, Ok, m ka eseye konprann ke desizyon an poko ka pran. Men èske nou ka rankontre yon pwochèn fwa pou ke nou pale plis? Ok. M ap ba ou. Nou ka toujou pale fè ti pwochèn fwa. Ok. Met nimewo a nan sa. Ok, non se kòman? Fanny. Fanny? Ok, se Marcus. Dakò. Ok, ou ka rele m Jeo tou, bon, kòm m sou wout mwen, e m kontinye ap kontinye evanjelize moun. N ap pale yon pwochèn fwa. Dakò. Aksepte Jezi paske ou pa konnen ki jou ni ki lè. Sa nèg sa yo gen yo ranse nan zòrèy moun konsa. Jezi ap retounen. Jou a pwòch. Frè m kòman w ye? Anfòm wi men anfèt ni manman m ni papa m yo pat janm prezante m. M konnen, mwen menm mwen se Marvens. Paske. Mwen se pwotestan, m ap mache anonse la bòn nouvèl de Jezi Kri. Oh! Et qui est-il? Jezi Kri se pitit papa a. Pitit papa? Ki papa? Bon, sa ap pran tan pou m ta eksplike w kiyès ki papa a. Èske w ka ban m yon ti tan m chita bò kote w la m pale w enpe de Jezi Kris? Non, ou pa oblije chita non, e m pa bezwen konn anyen de Jezi Kri. Bon, ou ka jis kanpe ou mèt pale. Ok. Èske w konn Jezi renmen w anpil? Renmen m? M pa konn sa non. E ou menm? Jezi sa w ap pale m nan, li renmen w? Wi, li renmen m. E m kwè sa. Enben, si w kwè sa, m pral fè yon bagay pou ou.